Notre Dame Okay avèk ki santiman? E m ka di avèk de santiman, yon santiman de satisfaksyon, yon santiman de non satisfaksyon. E kòm depite sikonskripsyon an, se nòmal pou m peye prezans mwen nan tout aktivite k ap fèt. Sepandan, m pa fyè de fèt Notre Dame yo. W ap swiv, e pandan mwen depite an, e gen 4 fèt Notre Dame ki fèt. Nou konnen fèt Notre Dame nan tou mache avèk fèt Plas Jele tou. Pa gen yon jounalis ki ka di pandan 4 an sa, 4 fèt jele sa, yo janm wè m sou stang jele kòm otorite ki avèk mikwo nan men m ap pale. Paske m pa janm fyè de sa k fèt yo. Paske yon fèt Notre Dame pou Okay, se moman pou Okay ta kolekte lajan, apre sa k pral reenvesti nan domèn ki gen nesesite pou sa. Pa egzanp, nan lekòl kominotè yo, pa egzanp, nan kreye pwòpte nan zòn kote ki genyen plis, ebyen, e m kapab di, atraksyon an tèm de detritus, lè n pran mache, mache fè, mache relè, etsetera, kote gen plis fatra yo, ta kreye asenisman, pwòpte vil lan. Men lajan sa yo, pa janm gon rapò ki bay de yo. Se toujou yon vast operasyon de vòl e de piyaj, operasyon de vòl, de piyaj, de detournement de fonds ki toujou fèt nan fèt jele. Pa janm gon rapò ki bay sou kòb ki rantre yo. Pa egzanp, n ap wè lè fèt jele, tout machin k ap rantre yo gon kòb pou yo peye. Motosiklèt gon kòb pou yo peye, ti machann yo gon kòb pou yo peye pou plas yo chita yo. Men aprè sa, ta dwe gon rapò ki bay pou popilasyon an konnen konbyen kòb ki te rantre, konbyen ki depanse, konbyen k rete, sa k rete a, nan kisa l pral depanse. Donk, etan lejislatè, mwen menm mwen pa majistra, m pa kazèk, m pa azèk, e m pa delege de vil, m pa delege depatmantal, m pa delege dawondisman, sa yo pa wòl mwen. Men si m te voye je m te wè gon bagay klè k t ap fèt, lè sa m te ka al pote soutyen ladan li kòm etan depite sikonskripsyon an. Men kòm mwen wè se yon dlo ki twoub, ebyen m pa deside plonje naje ladan l, e sa k fè pandan 4 an m yo, nou poko janm konstate m nan fèt jele, mwen jis toujou parèt legliz lan, m peye prezans mwen nan katedral, men m pa janm nan fèt jele. Ou vini la depite, kòman w wè selebrasyon fèt Notre Dame ane sa? Bon, pou selebrasyon anndan legliz lan, se toujou yon selebrasyon san repwòch, li toujou ye. Men pi gwo pwoblèm nan toujou rete nan kad resèt ki fèt sou plas jele yo. E nan kad rantre, nan kad sòti, e nan sa ki konsène rapò ki ta dwe bay e piblikman atravè laprès, ki ta dwe bay sou kisa k rantre, kisa k sòti. E pa bliye gen yon fon k rele fon kolektivite teritoryal. Nan moman grann fèt sa tou, e nou ta dwe konnen, èske lameri fè yon demach bò kote ministè enteryè, èske gen yon kòb ki debloke? E si se delegasyon ki fè demach la, èske gen yon kòb ki debloke? Èske pa gen kòb ki debloke? Avèk ki kòb fèt la òganize? Paske nou konnen gen djaz ki rantre, fòk djaz sa yo touche. Nou konn sa. Tout aktivite k ap fèt yo, gen de debou k ap fèt pou yo. Men premyèman, popilasyon ta dwe konnen kote lajan sa yo sòti. E dezyèmman, ki kantite lajan. Twazyèmman, ki kantite k depanse, ki kantite k rete. E si genyen k rantre, ki kantite k rantre. E sa fè konbyen? E sa k ta rete, si gon rès ki rete, se pa dèt li ta kite, se yon benefis ki ta rete, sa k gen kòm benefis lan, kisa l pral fè e o benefis de kominote a. Se konsa fèt la pou mwen menm pou m ta satisfè de li. Kadinal la talè a sot lanse yon apèl avèk opozisyon an, moun ki sou pouvwa pou fè yon mezantant pou gen yon chita pale, kòman ou menm antan depite ou ba. Mwen felisite kadinal la. Mwen felisite kadinal la paske se menm bagay sa k ap pase anndan palman an. Menm jan wè gen opozisyon deyò a, gen opozisyon, gen pouvwa, opozisyon kont pouvwa an plas, pouvwa an plas kont opozisyon. Anndan palman gen sa tou. Anndan palman, nan mitan menm gwoup ou ka ladan l lan, ou ka gen depite ki opoze a ou menm. Ou ka bay yon ide, yon ide ki m kapab di ki eklere, yon ide ki kapab pèmèt yon avanse, pèmèt yon rezilta, ebyen bay, ebyen gen plis kòlèg ke ou menm nan gwoup la ki di yo pa vle ide sa, ide w la tonbe. Wè, otomatikman ide w la tonbe paske palman an, kèlkeswa konsiderasyon, keseswa nan konferans dè prezidan, ki se youn nan enstans yo, keseswa nan asanble a ki se pli grann enstans, keseswa a lenteryè de gwoup politik yo se dè enstans tou, ebyen se la majorite ki toujou tranche. E ki pozisyon Plovio ba nan kad mizannakizasyon prezidan de la Repiblik la? Nan kad mizannakizasyon prezidan de la Repiblik la, pozisyon pa m c'est une position constitutionnelle. C'est une position constitutionnelle dans la mesure où konstitisyon an gen yon ansanm deleman ke l stipile, kèlkeswa sa k ap fèt, li fèt nan kad konstitisyon an, n ap toujou genyen pou n konfwonte sa konstitisyon an di avèk reyalite a, pou n gade, etidye opòtinite mizannakizasyon an, epi sa pral detèmine vòt nou an nan ki sans li prale. Depite Clovio Ba, laprès remèsye w. Se mwen ki remèsye laprès. Nou te avèk depite Clovio Ba la, jodi a, nan legliz katedral la, sou Ayiti Frape Pòt. Ou menm ki t ap gade nou, k ap toujou gade nou. like nou. Ayiti frape pòt, Vann Bèf Enfo frape l, n ap ouvè l. Mèsi, depite Clovis Roba. Se mwen ki pou remèsye w, frape pòt, paske se yon bagay serye n ap fè. M swete nou kontinye fè sa. Se chèche enfòmasyon pou n kapab enfòme popilasyon e atravè de sè enfòmasyon, popilasyon kapab fòme. Dakò. Mèsi. Mèsi. M respekte militan oubyen dirijan politik yo ki chita anndan legliz la, nan plas yo, paske anndan legliz la pa gen plas ofisyèl, anndan legliz la pa gen plas pou yon nonm lè w depite ou senatè ou ka chita nenpòt kote. Jodi a se ensatisfaksyon yo kòm moun ki fè yo chita la. Se dèske leta gen de bagay li pa fè yo pou yo ki fè yo chita la, ki fè yo pran plas yo. M panse mwen menm m respekte sa e yo antre legliz la kalm. Gon rimè ki di deyò legliz la y ap met manda deyò. Si yo met manda, se yon malè e tout legliz la pral nan komisarya dèske yo chita legliz la yo pa deranje pesonn. Lefètke yo chita yo vin asiste mès, ou pa ka di yo anyen dèske yo fè sa yo dwe fè a. Se ensatisfaksyon. Gen de lè yo leve maten yo pa ko ka manje. Gen de lè yo leve maten yo gen timoun yo voye lekòl yo pa gen timoun malad nan men yo. Se ensatisfaksyon yo k fè yo la a. Men lajan ap gagote, lajan ap gaspiye tribò pa bò. Yon aktivite, de aktivite, twa aktivite, epi moun ap mouri nan mizè. Nou menm yo kondane, nou kondane. Se mizik sèlman yo ban nou isi. Nou kondane pou se nan mizik nou ye sèlman. Nou pa gen ayewopò, nou pa gen kanal irigasyon, nou pa gen anyen pou nou viv. Sitiyasyon nou rete jan l ye a, entak pandan 10 an, pandan 15 an. Se mizè sèlman n ap viv. Gen polisye aswè a, èske w okouran de sa? Kiyès? Ansyen prezidan Martelly gen polisye aswè a, èske w okouran de sa? Chantè a. Si w di m chantè a, m dakò avè w. Kounye a w ap pran bagay serye fè jwèt. Non, e chantè a k ap la, e Sukri ki k ap la. E pa k ap ansyen prezidan. Ansyen prezidan gen bagay pou l fè. Twòp bagay pou l fè. Li gen twòp bagay pou l fè. Ale di e chantè a k ap la. Ou twonpe kòm jounalis, se dwe chantè a k ap la pita. N ap tann chantè a.